Byenvni nan J Polo Show, le show du show, votre show, avec Maestro J Polo. Sur YouTube, sur la page de J Polo Production, Instagram, J Polo Production, Facebook, J Polo Show, TikTok, J Polo Show. Jodi a nou pral plis bay konsèy avèk yon fan nou, yon jèn ki abitye swiv emisyon nou. Men nou te konn fè l sou paj Maestro J Polo sou YouTube. Avèk difikilte nou te vin gen avèk paj sa, nou te vin deside fè l sou paj J Polo Production. Silvouplè mwen bezwen yon konsèy. Mwen ak yon ti patnè 23 zan, li nan twazyèm ane syans ekonomi. Mwen gen 17 an, m ap fè reto, nou gen 2 zan ansanm. Mwen prezante kay paran l deja. Moun lakay mwen vin konnen yo ap joure m. Y ap di m pou m kite l, paske li twò gran pou mwen. Y ap di m li p ap ret avè m. Paske mwen lekòl toujou, li menm li nan fakilte. Silvouplè ban m yon konsèy. Silvouplè. Epi plizyè de sè peti lam k ap koule. Ou menm ki apresye travay n ap fè a, pa neglije ede n pataje videyo nou yo pou n ka grandi kominote sa a. Toujou kite yon ti kòmantè pou nou, like, epi fè plis zanmi w yo abòne. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa neglije abòne. E nou p ap neglije di w tou, mèsi. Jan nou te di a, jodi a, sijè nou an pral plis chita sou konsèy avèk yon jèn. Yon jèn ki gen 17 an, li renmen avèk yon lòt jèn parèy li, men jèn ki gen kèlke ane anplis li, ki vle di misye gen 23 zan, li menm li gen 17 an. Misye deja li menm nan twazyèm ane syans ekonomi, pandan ke demwazèl la li menm li nan reto. Demwazèl la prezante kay paran misye deja, pandan ke dè ke paran demwazèl la konnen, yo pete lobo. Ke demwazèl la bezwen konsèy, èske se pou l kite patnè a, oubyen èske se pou l goumen pou l rete avèk patnè a? Se byen domaj ou pa kite non w. Se byen domaj ke tou YouTube pa bay non w, jis li mete user epi yon kòd. M ap kòmanse konsa pou m di w. Paran w wè ki ap fè sa l ap fè a, li an plen dwa. Paran w ou wè ki pa asepte a, li an plen dwa. Pa gen moun ki pral retire dwa sa nan men l. Paran w wè k prèske leve kò l frape atè, k ap joure nan tout kwen, k ap rele anmwe, ki prèske moute sou tèt katedral pou l rele anmwe pou ou a, ki prèske moute mòn Boutilye pou l rele anmwe pou ou a, ki prèske chache kote k pi wo ann Ayiti oubyen nan lemonn pou l rele anmwe pou ou a, li an plen dwa. Sa l ap fè a se wòl li. Sa l ap fè a, li nan pozisyon pou l fè l. E pa gen moun ki ka retire dwa sa a nan men manman w. Pa gen moun ki ka retire dwa sa a nan men papa w tou. Paske sa l wè a, ou pa wè l. Sa l santi a, ou pa santi l. E sa l vle a tou, ou pa menm konn sa w vle ou menm. Paske ou gen 17 an, ou renmen avèk yon jenòm ki gen 23 zan, ou gentan gen 2 zan ansanm avè l, ki vle di ke ou renmen avè l depi lè w te gen 15 an. Li menm li renmen avè w lè l te gen 21 an. A 15 an kisa w vle? A 15 an kisa w konnen de lanmou? A 15 an kisa w ka pale de lanmou? A 15 an kisa w ka viv, kisa w ka di yon moun, kisa w ka pataje avèk yon moun de lanmou? A 17 an tou, kisa w konnen pou kenbe yon relasyon? Tout paran petèt gon sèl objektif, se ta jwenn yon gason ki fèt e founi vin pran pitit fi yo lakay yo, ki plen lajan nan tout tou dan yo, k ap vin lakay yo sou bèl machin yo, ki gentan gon kay ki asire, ki gentan gen kont an bank li ki asire, ki gen yon travay ki asire, ki gen yon mòd de vi nou ka di ki oke. Paske pa gen paran k ta renmen ke pitit fi l al pase mizè. Pa gen paran k ta renmen pitit fi l tou lè l gade l wè se anba kout pye souflèt on nèg ap pran l. Pa gen paran tou ki ta renmen tou pou pitit fi l ap plede pase gason, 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 gason. Paske pa bliye, menm si jodi a bagay sa se yon bagay ki prèske pèdi, m p ap di prèske non, menm si jodi a se yon bagay ki pèdi valè l ann Ayiti, men gen fanmi ki toujou, alaminit, gen fanmi ki toujou kenbe sa. Se kòmsi kou yon gason konnen w, yo twouve ke se lajan pèdi. Paske pou yo menm, vijinite vle di yon pakèt bann bagay. Gen fanmi pou jiskaprezan vijinite vle di yon pakèt bann bagay. Menm si ke sosyete a jodi a, a 17 an, 18 an, 19 an, ou ta di yon moun ou vyèj, y ap di w, èske se nan vi, èske se nan tan granmanman w oubyen granpapa w w ap viv? Sa vle di ke paran w wè k fè sa la, paran w wè k ap fè sa a, paran w wè k ap joure w la, ou pa ka retire dwa sa a nan men l. Li an plen dwa. Menm si tout moun te ka di sa yo vle, menm si yo te ka di paran w li enbesil, menm si yo ka di ke paran w pa t atann sa pou li, menm si yo ka di paran w pa t sivilize, menm si yo ka di paran w pa eklere, menm si ke yo ka di paran w pès, tout sa yon moun ka di de paran w, li an plen dwa. E sa l ap fè a, li nan dwa l. E sa l ap fè a, l dwe fè l. Paske tout paran. Gen paran menm k ap fè l pi mal. Gen paran, m pral pran yon egzanp trè klè ansanm avè w. Ann pran paran nèg la. Lefè ke se ou menm ki fi k vin nan kay la, ou gen 17 an, petèt yo ka pa di anyen. Paske pou yo menm yo pa wè anyen ap pèdi. Paske se yon ti kòk yo genyen. Ti poulèt la vini, enben pap pap, ti sa ti poul, ti kòk yo ap fè a, sa pa gade yo. Men mete w nan plas kounya a, ti nèg sa, Se li menm ki te pitit paran w, pandan ke ou menm ou te pitit paran nèg la. Èske w panse ke menm jan jodi a, ou ka wè paran nèg la asepte w la, èske w panse ke si se yo menm ki te paran w, yo t ap asepte w tou? Paske pa gade l sou ang le fè ke paran nèg la asepte w, paran w pa asepte. Men mete w nan plas pa, mete w, a di fè envès la pou wè. Envès la pou fè, kisa l ye, gade pou wè ke èske si w te pitit paran nèg la, a 17 an yo t ap asepte w. A 17 an yo t ap gade w a menm zye yo gade w jodi a, le fè ke se vini w vini. E pa gen anyen k di tou, lè ke w ale, paran nèg la pa joure nèg la. Paske gon jan yo ka wè l, gon jan yo ka di ke kote w tonbe la. Kote w foure nen w la a? Poukisa w oblije ap pran moun pou ki rale w dèyè? Paske li nan 23, li gen 23 zan, li nan twazyèm ane ekonomi. Menm paran gason sa yo tou, yo ta anvi ke se yon fanm ki gen machin yo wè misye ap vin nan kay la. Yo ta renmen wè ke se yon ti fanm po fen, se yon ti fanm ki nan dezyèm ane oubyen nan twazyèm ane ansanm avè l ki vini. Sa vle di ke menm jan ke paran w ap tann dè choz pozitiv, se de menm tou paran nèg la tou ap tann dè choz pozitiv. Paske toulède paran yo, yo pa ta renmen pitit yo tonbe nan yon bagay ki, demen si Dye ve, ki pral fè yo regrèt. Oubyen tou ki pral gen, ki pral, ki pral, ki pral mete remò lakay yo. Sa vle di ke m ap redi sa ankò, paran w an plen dwa. Se vre paran w di ke misye twò gran pou ou, la a nou p ap asepte l. Paske 23 zan, a ki moun yo te vle w renmen? Yo te vle w renmen avèk yon moun ki gen 18 an? Oubyen yo te vle w renmen avèk yon moun ki te gen 16 an? Oubyen yo te vle w renmen yon moun ki gen 17 an? Nou panse tou, lefè ke nèg la kounye a li menm, li gen 23 zan, gentan gen yon matirite petèt li menm pou l jere w. Li gentan gen yon pa, li gentan gen yon eksperyans pou l jere w. Dekalaj daj la ka fè gon jan l konprann ou. Men jiskaprezan nou pa ka jwe sou sa. Paske pa gon kote n gade moun nan nan vizaj pou n di moun nan se bon moun li ye. Pa gon kote nan renmen ki genyen yon zouti pou detekte bon moun a move moun. Paske si te gon zouti, si te gon testè pou sa, jodi a gon pakèt bann moun ki pase nenpòt 10, 15 renmen, yo pa t ap pase l. Yo t ap sèlman tann kou yo rive sou bon moun yo an, yo teste l, oubyen yo t ap sèlman teste tout moun a testè a, epi kou yo rive sou bon moun nan, yo di men bon moun nan, yo pran l. Yo toujou di ke souvan renmen jèn sa yo pa janm kenbe. Bon, nou ka konprann, paske nou toulède se lamanjay nou pral chache. Paske li menm ki nan, ki gen 23 zan, paske kou l rive yon kote li menm nan 24, nan 25 an, se chache l pral chache. E dèfwa l pral bezwen moun pou ki ede l. Paske li menm li pral bezwen moun pou ki ka ouvè pòt pou li. Li pral bezwen moun tou pou lè ke li nan yon ran pou l ap pale de mennaj li, pou l ka santi l fyè. Paske pa bliye w nan reto. Èske pandan l nan 23 zan nan twazyèm ane ekonomi an, èske li fyè pou l pale de ou? Èske lè l ap pale avèk zanmi l pou l ap di li gen mennaj, èske se ou menm li prezante? E d'autre part, èske se ou k mennaj ofisyèl la? Èske se ou menm ki mennaj, èske se ou k premye mennaj la? Èske se ou menm ki dezyèm mennaj ofisyèl la? Ou pral di m ke le fait que li prezante w avèk paran l, sa vle di ke w ofisyèl? Non, sa pa vle di ke w ofisyèl. Ou ka dezyèm moun ki ofisyèl la. Ou ka twazyèm moun ki ofisyèl la. Konsa tou ou ka senkyèm moun ki ofisyèl la. E le fait que yo prezante w avèk paran, sa pa vle di pou otan ke ou ofisyèl. Prezante l prezante w kòm, prezante l prezante w bay paran l lan, kijan l prezante w? Èske l di se renmen? E kilè w pral ofisyèl? Èske de paran yo chita ansanm? Èske de paran yo rankontre? Èske de paran yo gon mo yo di? Èske de paran yo yo pataje ide yo? Ou pa ka di m ou ofisyèl. Wi, on moun ou al lakay misye, li prezante w kòm on zanmi. Men le fait que l prezante w kòm on zanmi, ou pa ka di paran l asepte. Se kijan li prezante paran l ou menm. Mwen menm gen kesyon petèt m te ka anvi poze w. A 17 an, 1 kisa w konn de lanmou? A 17 an ki rèv ou? A 17 an ki pwojè w? A 17 an ki kote w vle rive? A 17 an kisa petèt ou ka jere de lanmou? Mwen menm m pap ba w manti, gon bagay m te toujou di, nan renmen m depi fanmi m pa ladann m pa la. Nan renmen m depi fanmi fanm nan pa ladann m pa la. Paske m toujou tande nan koutim ayisyèn nan yo toujou di se a fanm nan w renmen w pa renmen avèk fanmi fi a. Mwen menm c'est le contraire, mwen renmen a tout moun. Paske, fò n byen konprann, lè w fè pitit avèk yon fanm, ou fin marye avèk fanm nan, m pral pran egzanp trè klè, m sonje m pran egzanp sa deja. Lè w fin marye avèk yon fanm, fanm nan ansent piw, piw, lè fanm sa ansent kounya, li fè yon timoun, èske w ap disponib tout tan w menm pou w ret nan kay la? Paske fanm nan ret nan kay la, ou dwe al dèyè lamanjay ou menm gason. Le fait que w al dèyè lamanjay, Souvan nou twouve nan koutim ayisyèn nan, manman dam nan toujou vin bay kèk èd. Fanmi fanm nan toujou vin bay kèk èd. Ou wè tout sa w ka pèdi. E d'autre part, si fanm sa gon pwoblèm, kiyès ou pral rele? Si w chwazi gen pwoblèm, si w chwazi gen pwoblèm avèk fanmi fanm sa kounye a, ou pral di ke se avèk fanm nan w renmen, ou pa renmen avèk fanm nan. Ou wè nan montay de pwoblèm ou met tèt ou. Mwen menm m pral di w ti pitit, le fait que fanmi w gentan pa asepte, se yon pwoblèm. Youn nan bagay se ke m ka di w, le fait que renmen avèk yon moun, ou adapte w oubyen petèt gon amitye avèk fanmi fi a oubyen fanmi gason an, sa gentan ba w pakèt bann garanti, sa gentan ba w pakèt bann avantaj pou nenpòt nan nou menm, ni fi a ni gason an. Souvan nou toujou tande ke an Ayiti yo toujou di ke lè nou renmen jèn konsa, lè nou renmen timoun konsa, paran pap janm asepte. Se goumen pou n goumen, se fè pou n fè yo wè ke nou ka ansanm. San sa, pa gen moun ki ka di konbyen gagòt ki gentan pase nan relasyon sa. Pami 2 zan sa, pa gen moun petèt ki ka di konbyen kout pye oubyen konbyen bras ki fèt nan relasyon sa. E m pa konn matirite w tou. M pa konn paske m pa konnen w. M pa konnen paske ou ka gen 17 an, ou ka nan reto pandan ke mòd de refleksyon w, matirite ke w genyen, ou reflechi pi mal ke yon moun ki gen 25 an, ki gen 30 an. De menm tou pou gason an ka gen 23 an, li reflechi tankou yon moun ki gen 30 an, tankou yon moun ki gen 35 an. Konsa tou nèg la ka gen 23 an pandan ke li reflechi tankou yon timoun ki gen 10 an. Li ka gen 23 an, ou jis wè l kòm yon player. Li ka gen 23 an, li jis wè l kòm yon moun k ap eseye fè eksperyans. Mwen menm youn nan konsèy ke m ka ba ou, se ou menm pou ki evalye tèt ou. Evalye renmen an. Gen zanmi ki ka di w ke paran p ap janm asepte, men fè yo wè ke w ansanm. Nan fè yo wè ke ansanm nan gen anpil tenten k konn pase, gen anpil fanm m konnen k regrèt jodi a nan fè moun wè. Nan fè moun wè ke, nan fè paran wè ke yo p ap kite nèg yo, y ap toujou rete a nèg yo, epi kou nèg la rive yon lè kounye a l bezwen fè yon mòd de, li bezwen fè vi l, li jis chwazi moun pa l la, epi l kite w nan tenten. M sonje gon demwazèl ki pa ret twò lwen de mwen, ki pa ret twò lwen lakay mwen, ke m t ap pale ansanm avè l, li renmen avèk yon jenòm pandan ke l gen 16 an. Li gen 6 an avèk nèg la. Lè l vin gen 6 an avèk nèg la, se lè sa nèg la vin twouve ke l bezwen fè lòt eksperyans. Se lè sa nèg la vin twouve ke fò l fè mòd, fò l fè vi pa l la. Se lè sa nèg la vin twouve ke fò l fè fwaye pa l la. Ou ka konprann ke yon moun ki asepte kite lekòl li poutèt yon nèg. Nèg la asepte kite, yon fanm ka asepte kite paran l poutèt yon nèg. Sa vle di ke depi sou 17, 18 an, li gentan plase a nèg la paske paran t ap ba l pwoblèm a 16 an. Enben, nan bay pwoblèm, bay pwoblèm, li deside kite kay paran l pou l al plase avèk nèg la. Wi, yo plase. Wi, y ap viv ansanm. Enben, vin rive yon lè, nèg la li menm, li vin santi ke ti manje sa parèt fad nan bouch li. Li vin santi ke manje sa petèt li manje l twòp. Li vin santi manje sa, li pase anba bouch li twòp. Manje sa vin tounen yon tizàn pou li. L oblije kounye a ap chache lòt ti manje, lòt ti manje ki parèt ki pi bon, petèt lòt ti vyann ki pi frèch. Se ki matirite w, se ki kote w vle ale, se ki sa w vle. Youn nan bagay m ka di w, se ke se mete nèg la fas paran w. Se fè nèg la vin kay paran w. Si vrèman vre misye se yon bagay serye, la ankò nou pa ka ba w garanti. Paske gen moun m konnen ke vin kay paran, vin fè demand kay paran yon fanm, sa pa vle di anyen pou li. L ap vin fè demand. Paske m sonje ke te gen de jenòm ki mesye yo menm vin mande pou paran fanm, sa se bagay ki pi fasil la. E si w ranse, li p ap menm koze ansanm avè w, se avèk paran fanm nan l pral koze. Men kou l fin renmen avè w l manje, apre w pa wè l. Gen youn li menm ki tèlman anraje, menm marye l marye avè w. Li pa gen pwoblèm pou l depanse yon kòb, paske jis li bezwen kouche w. Epi lòt la li menm ki se yon malandren parèy li, ki swadizan k pote non pastè, ki marye l. Epi lè w ap chache kote ak maryaj, ou p ap janm wè ak maryaj sa a okenn kote nan peyi a. Kote ke ou p ap menm wè kote misye menm se yon pastè. Paske pa gen okenn kote l asèmante, pa gen okenn kote yo rekonèt li. Wi, gen moun ki konnen ke li te nan teyolojyen, paske ann Ayiti nou gon mès depi moun nan nan teyoloji, nou tonbe rele l pastè. Epi sa tou rete. Epi, boum. Sa vle di se pou montre n ke, se pou montre w ke, fan pa m, nan renmen pa gen anyen garanti. Nan renmen dèfwa gen moun ki di se yon je d'hasard li ye, se yon jeton li ye, se voye w voye yon je. Se yon je d'hasard li ye. Se jis ou jwe, ou tonbe sou bon grenn nan, ou di Bondye mèsi. Konsa tou si w tonbe move grenn nan, ou oblije di Bondye mèsi. Gen anpil renmen a laj sa ki reyisi. Men pousantaj la gen plis ki echwe. Paske yon jèn fi a 17 an, menm ou menm ankò ka vin rive yon lè ke ou vin twouve ke nèg sa se pa nèg ou. Paske a 17 an ou pa vrèman konn nèg pa w la. A 17 an ou pa vrèman konn nèg ki nan gou w la. Paske tout jèn fi kreye yon nèg lakay yo depi lè yo piti. Paske tout jèn fi te di ke yo bezwen fanm ki konn, yo bezwen nèg ki konn pale fransè. Yo bezwen nèg tout tan ki avèk pantalon twal. Oubyen tou gen fanm ki toujou di yo nèg pou ki mari l la, fò s on nèg tout tan k abiye bèl jeans yo, bèl tenis yo, bèl mayo blan yo. Ou kreye yon gason met lakay ou. E sa ka rive ke kounye a gason petèt ou te gen nan tèt ou a, ou wè se li menm. Ou panse ke se li menm ki pral mari w. Men elas, kou w kòmanse antre nan inivèsite, ou ka vin twouve ke nèg sa nève w. Kou lamizè kòmanse frape w, ou pral twouve nèg sa anpeche w. Kou petèt ou kòmanse egzèse talan w, si w nan yon ar, si w chante, si w danse oubyen m pa konnen, si w gon ar oubyen si w vle antre nan feyton, nan youn nan sa yo, nèg sa kòmanse anpeche w, ou pral kòmanse nève. M sonje gon jèn atis m t ap travay ansanm avè l, petèt èske m ka nonmen non l? Non, yo pa ban m pèmisyon sa a. Li te gon patnè l te renmen ansanm avè l pandan ke patnè a te nan diplomasi. Pandan ke li menm, m kwè l te nan reto. Se menm istwa a. Pandan ke paran l t ap ba l pwoblèm pou jenòm sa a. Men touye l, de je l pete, se nèg la l wè. Men kou nèg la fin tèmine, kou l kòmanse, kou l jwenn yon bèl travay, se manzè te gentan twò ba pou li. Paske manzè pale, bouch li gen sirèt. Manzè pa ka pale byen. Manzè pa pale anglè. Manzè pa pale fransè. Se kòmsi l vin twouve ke manzè pa nan kad li. Jèn fi. Rete avèk misye gen anpil efò l pral mande pou fè. Rete avèk misye l pral mande w gen anpil pòt pou ouvri. Rete avèk misye l pral mande ke fò w kenbe bèt ou. Konsa tou, avèk misye l ka fè w fè anpil efò. Avèk misye l ka fè w grandi. Avèk misye nou ka konstwi yon bèl fami. Avèk misye nou ka konstwi yon bèl vi. Men konsèy pa m nan se evalye tèt ou. Evalye misye. Ki plan de vi w? Fè plan de vi w. Lè w fin fè plan vi w, aprè plan vi w la kounye a, evalye w, ki kote w ye jodi a, ki kote w vle ye demen, ki kote w vle ale e ki kote w vle rive. C'était votre ami Maestro J Polo dans J Polo Show, le show du show, votre show. Ciao, à la prochaine.